Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Apa ou pa, ou pa bay? Ou pa, ou pa. Bagay la mal tounen pou JJM kote se te byen konte, mal kalkile. Lè misye te panse li te pral byen pase sou Jimmy, li te pral fè presyon sou Jimmy, ebyen tout sa yo pa t mache. Misye rive tire, men anyen pa t mache. Jimmy pran zam nan nan men misye e kòmanse wonfle misye anba kout zam lan. Ebyen misye te rive depale di se te Master Will ki te ba l zam sa. Nathalie ki panse l ka bon sou tout moun tankou jan l abitye bon sou enbesil yo rele Spidòm lan, ebyen manzè debake, pran pòz l ap bay Donaldo bèl ti pawòl, raple l sa k te pase antre yo. Ebyen tout sa yo se te pou l rive mande l kote Astrid mete lajan l. Ebyen Donaldo li menm ki konpòte l etanke pwofesyonèl, ebyen l di manzè pa gen sa pyès, si m ap travay nan yon enstitisyon, m pa gen pou m ap bay enfòmasyon a moun deyò. Ebyen manzè woule misye woule misye, tout woule pa mache pou manzè paske misye di li menm li pap aji tankou spidòm, li rete tèt rèd, pa gen sa pyès, misye vire do l, li abandone manzè, l kite manzè kanpe pou kont li. Zanj djab Prepre a debake, li vin di Prepre, oswa li vin raple Prepre ke li poko janm akonpli misyon an ki se yon grimèl plis yon fanm ansent. Si se konsa l ap kontinye, bagay la mal fini pou li. E Prepre di misye se pou djab la fè yon ti tann paske bagay yo pa fasil, m ap fè tout sa k posib pou m jwenn moun sa yo pou sakrifis la. Ebyen, djab, zanj lan di misye, degaje w, fè sa k posib pou rezoud pwoblèm sa. Ebyen, aprè zanj lan fin pale ansanm avèk Prepre, Prepre delege zonbi yo pou al dèyè yon grimèl plis yon fanm ansent pou li. Ebyen, nou pral swiv sa k pral pase. Ebyen, zanj sa yo, zonbi sa yo ta deside fè otreman. Yo kòmanse derespekte misye, dezobeyisans lan kòmanse, mesye yo pote yon gason bay misye. E pa lòt gason, yon gason nwa. Sètadi, nèg yo fè envès la nan tou de kote. Yo pa pote ni grimèl la, ki sipoze yon fanm, e ni fanm ansent la ki ta sipoze yon fanm. Ebyen, nèg yo pote yon gason bay misye. Ebyen, lè towo a rive, kòm towo sa te deja annafè a Prepre deja, misye fè kèk bal anven. E misye kòmanse ap plenyen, pye l deja kase deja pou Prepre ta lèse l ale. Byen, misye di, m pral wè si dyab la pa ta pase w nan sakrifis la kanmenm. Lè zanj lan debake, l di, Ou gèlè pran dyab la pou enbesil. Si se nan betiz ou bezwen pase dyab la, ebyen, dyab la ap touye w yon fwa l fin avè w. Ebyen, sa vin enève Prepre, li rele zonbi yo ankò, misye kòmanse ap vide baton sou zonbi yo. Men zonbi yo tou, kòm yo te gentan kòmanse ak dezobeyisans lan, ebyen, zonbi yo kòmanse bay misye kou tou, sa misye pa t atann. Zonbi yo manke rache tout dan nan bouch misye anba kou. Jan nou konnen l deja, Fanfan ki gen foli chèf, foli mèt zòn, e misye rive sou James pou l mande l pou l fòme, pou l vin jwenn li nan klan l ap fòme a e pou l ta fè l jwenn lòt nèg ankò pou mete klan an kanpe. Ebyen, kòm James te deja nan pwoblèm ansanm avèk JJM, li jwenn yon moun ki ka fè l chèf, ebyen misye di l ap monte abò. Jimmy debake sou Master Will pou l vin mande l èske l konn zam sa. Ebyen, Master Will byen etone paske li pa konn manyen zam, se jounalis li ye. Li di Jimmy pa konprann sa l ap di an paske li pa konn annafè a zam. Ebyen, Jimmy di li se JJM ki di m se ou k ba l zam sa. Mezanmi, Master Will pran nan cho. Èske Jimmy pral kwè Master Will ke se pa li menm ki bay zam lan oubyen l ap kontinye kwè nan pawòl JJM lan? E si li ta kwè JJM, kisa l ap fè Master Will? Èske misye pral bat Master Will menm jan an? Ebyen sa nou gen pou n swiv li. Men si se pa ta sa tou, Se Master Willy ta kwè èske misye pral bay JJM yon lòt baton ankò e pou l ta fè misye ba l kote l jwenn zam sa. Ou menm k ap gad videyo sa n ap di w mèsi e pwofite abòne si w potko abòne. Pa bliye pataje epi like videyo a pou plis moun ka wè l. Kanta mwen n ap wè nan yon lòt videyo tankou sa.